Dat Asefi leve, m pa kwè lè sa Asefi ka nan fè travay toujou. Depi a 4 è di maten yon tifi leve. Lè sa pou Asefi ta nan fè travay toujou men l 7 è. Asefi! Asefi! Plètil matant Kala! Sa w fè la? Se salon an m ap netwaye wi matant Kala. Lè sa w poko fin fè travay toujou Asefi? Travay yo te anpil wi tant Kala. Fè rapid vini m pale w m bezwen w. Ebyen oke tant Kala, m ap vini. Lora, piga ou fè aksidan non pitit mwen, m wè w ap kondi ou distrè, bon m di w pitit mwen, bagay maladi sa piga l fin avè w nèt non, si w rete w ap plede panse li p ap bon pou ou non Lora, m ap pè di w Lora. Se a mennaj mwen an m ap panse. Paske m pa vle al nan relasyon avè l, m pa vle fè lanmou avè l, li panse se renmen m pa renmen l, se paske m pa vle l kontamine. Li pa konnen si m malad, li pa konnen si m gen maladi ki rele VIH la. Granpa, m pa konn sa pou m fè. Felisitasyon pitit mwen. Gen jèn fi ki gen maladi sa, li t ap tou pwofite pataje l ak mennaj li. Nan lavi, depi w fè byen, w ap rekonpanse byen. Depi w fè mal tou, w ap rekonpanse mal. Konsèy m te ka ba ou Lora, lè w al lopital la la, si mennaj la ta vin wè w, m konseye w tou mete l alèz. Wè sa m ap di w la pitit mwen. Men mwen wi matant Kala. Sa l genyen l bode fèy djòl li konsa, men mwen wi matant Kala. Gade, m ap voye w nan boutik lan ki anba a, pran kòb la sou tab la. Al achte yon makaransò, gen bagay anndan, vin fè yon espageti pou w ka bafle. Paske m wè depi l jou fèy djòl ou anfle anndan. Vini fè yon espageti. Epi rad sal yo ki anndan, lè w fin fè espageti a pou lave tout. Epi fè m pa wè devan m nan asefi. M pa gen sandal non matant Kala. Yè pandan m t ap bwote dlo met nan doum yo, sandal la te kase wi. M pa gen sandal non. Demaske w devan m nan tande asefi. Lè m t al pran w andeyò e pa pye atè m te pran w. Ou pa ka fout tann mwen m achte yon boyo ba ou. Gade de tenten mesye. Oh ti cheri epa m salye w ou pa pete banm santi menm map pale avèw wap gade m anba je wap twaze m tjou oh ou poko konn moun tjou sa se rasta dènye level street kap pale avèw la la wi tòg. Je vous en prie tande mesye, je vous en prie, Rasta dènye level street kap pale avèm, yo fenk ajoute non sa nan diksyonè, banm di w on ti bagay, gade m byen pou wè, anlè m bon, anba m bon, tout kò m bon, ou panse w ka posede fanm sa, jan m konn wè w nan zòn nan, ap grate santi, fimen bòz, mache bwè kleren, epi w panse w ka posede m, al fout bouda w kote w chita w grate tande Rasta dènye level street. Oh, asefi. Plètil matant. Kote w pral la pitit, e pa epi atè yo voye w, kòmsi matant ou al pran an pwovens, vin fè w pase mizè nan Pòtoprens, gade asefi, gade ti figi asefi. M te wè lè w te sot an pwovens lan w te byen gwo, byen bèl, men kounye a w gentan vin fini, depi lè w sot an pwovens lan, ti wòb sa sou ou yo pa janm etire l sou ou, mezanmi oo, moun k ap bay moun pitit yo vin Pòtoprens, bagay malè, bon m di w asefi, matant ou voye w oswa ou menm ki chwazi pran lari konsa? Humm gade ti komè, se mwen k pou ta di w mizè m ap pase, se matant mwen k voye m wi ti komè, matant mwen k voye m al achte yon aransò pi ba. Si m ta di w mizè m ap pase ti kòmè, m santi m pa kapab ankò non. Matant mwen ap fè m pase mizè, l ap leve m chak a 3 zè di maten pou m fè travay, l ap plede ban m fè anpil travay m pa ka fè. epi li pa ban m manje pou m manje. M santi m pa kapab ankò. Si m te konn nimewo moun mwen yo, m t ap rele yo pou yo vin chèche m. Ou pa bezwen di m asefi, m konn ki mizè w ap pase. Ou wè dam sa a, s on dam m konnen fè byen nan zòn nan. S on dam ki gen move jan anpil, dam sa a ki rele Kala a pitit. Manzè gen anpil move jan. M leve nan zòn nan, se la m leve, se la m fèt. M konn manzè fè byen. Ban m di w pitit, chache konn yon nimewo yon fanmi w ki andeyò, epi rele yo, rakonte yo mizè w ap pase pitit. Mwen menm m pa ka fè anyen pou ou. Se vre m ap viv lakay mwen pou kò m. Ou wè, si w te lakay mwen, m t ap fè w menm jan avè m, m t ap fè w bèl, m okipe w, paske w s on bèl tifi asefi. Ou s on bèl timoun, ou gen avni devan w. Okontrè, n ap rete zanmi pou n pataje kèk konsèy k ap bon pou ou demen si Bondye vle. M ale wi asefi, n ap wè ankò, oke. Oke kòmè, n a wè ankò! Chris, jodi an mwen vle mete w alèz paske m wè w renmen m tout bon vre. Mwen gen yon gwo maladi ki fè gwo efè sou mwen. E se pou rezon sa ki fè m pa vle al nan relasyon avè w. Se pou rezon sa ki fè m pa vle fè lanmou avè w. Pou rezon sa ki fè m pa vle kole pre w. Jodi an mwen vle fè w konnen Chris, mwen gen maladi ki rele sida a. Se vre mwen konnen w renmen m Chris. Mwen menm tou mwen renmen w Chris. Se rezon sa ki fè m pran de prekosyon pou pa kontamine Chris. Fò w konprann mwen, mwen pa vle pataje maladi a avè w. Waw Laura mwen santi ou banm yon fòs mwen santi ou remoute moral mwen e map diw anpil mèsi anpil mèsi bebe paske ou pat asepte pataje maladi a avèm e map diw anpil mèsi tou paske ou metem alèz ke ou gen sida banm diw bebe mwen pa vlew panse mal. Mwen pa vle w ap plede panse paske ou pa premye moun ki gen maladi sa nan mond lan. Je t'aime Laura, pa met nan tèt ou m pral imilye w. Pa met nan tèt ou m pap renmen w ankò. Je t'aime, m ap toujou ret renmen w. Okontrè, mwen vin pi renmen w ke jan m te renmen w lan. Je t'aime Laura. Nou te gentan gen twòp pwojè ansanm Pou yon aksidan ta vin kraze yo ansanm E tout pwomès youn te fè lòt avan Èske malè sa p ap anpeche.